Nou menm ki te rantre, tande byen, avèk statut de protection, de provision humanitaire, ki rele PAROLE, PAROLE. Nou konnen paske pou nou menm gen 3 gwoup. Premye gwoup la se moun ki travèse fwontyè la, ke yo rele CBP One. Dezyèm gwoup la se moun ki rantre nan CHNV, ki se Kiba, Nikaragwa, Venezuela, Ayisyen, nou menm nou rele l Biden Program. Twazyèm gwoup la se moun ki vin tann rezidans yo nan peyi Etazini, kote ke yo te gen yon petisyonè, yon paran kèlkonk ki te depoze aplikasyon pou yo menm. E piske gen 2 zan, 3 zan pral gon viza ki disponib, m pale de viza de rezidans ki disponib, yo pèmèt ke yo rantre nan peyi a. Ebyen, tout 3 kategori sa yo, depi se sou parole ke ou ye, ebyen, tout benefis ou demere entak. Ou pa bezwen ezite pou w aksede avèk benefis sa yo, tèlke asirans de sante, oubyen food stamp ou, oubyen si w gen timoun ki gen mwens ke 13 an, cash assistance ou, ou toujou elijib pou tout benefis sa yo. Epi ankò, li pa afekte sponsor la, moun ki te sponsorize pou te rantre a la, li pa afekte li, tande byen wi, e ditou, paske le fèt ke nou klase nan yon lòt klasifikasyon ki rele the Haitian Entrance, se 2 peyi ki genyen klasifikasyon sa o nivo federal, se nou menm Ayisyen avèk Kiben. M te vle rann sa klè pou nou menm, nou pa bezwen pè ni ezite. Il est vrai que nou konnen ke stati legal la, kat travay la, yo deja revoke l, men sepandan, n ap fè w konprann ke benefis yo toujou demere. An menm tan tou, l pèmèt ke nou ka ouvri yon paragraf la pou ou menm avèk nou menm ki te rantre pou n te vin tann viza rezidans la nan peyi Etazini, kote ke pwovizyon parole sa li ekspire. Gouvènman ba ou opòtinite pou kapab soumèt yon aplikasyon pou mande pou yo reparole ou, se ke reba ou menm pwovizyon e parole la, paske ou pa ka ajiste stati. Tande byen, pou vin pèmanan rezidan, si ke parole la li ekspire. Gade dat ou te rantre a. M pa pale de kat travay ke yo ba ou a non, trè enpòtan. Si parole la ekspire, dans la mesure où parole la ekspire, ou ka soumèt yon lòt fòm I-131 pou fè demand ankò pou yo kapab renouvle parole la pou ou menm. Sepandan, kounye a la a, yo di lòske w soumèt aplikasyon an, tande byen, ou pa bezwen voye ale frè ke yo chaje a, paske yo chaje yon frè kounye a la ki rantre an vigè apati di 16 oktòb 2025, yon frè de 1000 dola. Lè w ranpli aplikasyon an, se pa achemine ke w achemine aplikasyon an a tout frè a. Fò w tann pou yo reponn ou. Si apwouve aplikasyon an, ebyen n ap fè w konprann ou dwe peye yon frè de 1000 dola pou kapab, yo rele sa reparole, pou yo kapab reba ou menm pwovizyon imanitè sa. Epi lòske w reparole, ou an mezi ou kapab soumèt kounye a la aplikasyon pou ajisteman de stati. Alò nou rann li klè pou ou menm. Nou konnen gen anpil enfòmasyon k ap sikile pa bò isi e la, men 1000 dola sa a, li gen rapò sitou avèk moun ki soumèt aplikasyon pou l ka mande gouvènman ameriken an oubyen USCIS, Depatman Imigrasyon, pou ke yo kapab ba li menm pwovizyon imanitè sa a ki pral pèmèt li pou l kapab ajiste stati ke l genyen an, pouvi ke parole ke l te genyen lè l te rantre a, li deja ekspire, li pa ka soumèt ajisteman de stati ansanm avèk li menm. Dezyèm aspè ke nou dwe konprann pa bò isi a la, se nou menm ki benefisye de tps. Tps li toujou valab jiske 3 fevriye 2026. Sepandan, mwen konnen ke nou gen anpil moun ki soumèt aplikasyon pou ke yo kapab jwenn renouvèlman tps yo, e jiska la prèv di kontrè, pou yon rezon ou pou yon lòt, nou pa konnen sa k ap pase, yo pa janm trete dosye sa a pou yo kapab apwouve demand renouvèlman kat travay la. De ce fait, n ap fè w konnen, tout moun ki te gen tps deja, depi 2019, lè menm ke kat sa yo ekspire, ebyen gen yon memo ki fè konnen ke nou benefisye de yon pwolongasyon de 450 jou sou kat sa yo. Men fò ke w te genyen l deja. Se byen malere, ou menm ki fèk aplike pou la premyè fwa ou poko jwenn li, li difisil pou ke ou ka itilize memo sa a. Alò, li trè enpòtan pou nou konnen gen yon memo ki garanti nou, lè menm ke kat la ekspire, ke nou ka kontinye travay toujou. E si pa aza nou tande travay la di, bon, piske te gen nòt ki te pibliye ke TPS nou an te fini 2 septanm, se pa vre ditou, nou gen yon lòt memo ki fè konnen ke TPS ayisyen an li valab jiske 3 fevriye 2026. Kesyon ke w ap poze, sa k pral pase? Aprè 2026 la la, ebyen, premyèman, n ap remèt tout avèk Jezi, e pa vre? Di tout a Jezi. Paske sitiyasyon an difisil, nou pa konnen sa k pral rive dans le futur, men nou konnen ke Bondye konnen sa k pral rive dans le futur. Dezyèm bagay n ap fè w konprann, gen anpil demach k ap fèt, gen plizyè depite, senatè ki met tèt yo ansanm la a nan yon konsansis pou yo ekri avèk administrasyon an pou yo mande yo pou yo kapab bay ekstansyon avèk TPS ayisyen an lòske 3 fevriye 2026 rive. Twazyèmman, gen yon gwoup de klèje atravè Etazini, ayisyen e etranje, ki ap travay anpil avèk reprezantan yo nan Washington pou yo kapab mete pledwari sa a devan yo, fè yo konnen ke sitiyasyon Ayiti a se yon sitiyasyon ki kritik ke li ye, yo dwe bay ekstansyon avèk TPS ayisyen an. Alò, gen anpil moun k ap travay pou nou sou aspè sa a. Katriyèmman, genyen plizyè pwojè de lwa osi ki nan Kongrè a la a, swa ki nan chanm depite, swa ki nan chanm senatè, pou kapab wè nan ki mezi yo kapab vini avèk yon pwojè de lwa pou yo pwoteje tout Ayisyen, tout konpatriyòt oubyen tout imigran ki nan kesyon de stati de pwoteksyon tanporè pa bò isi. Alò, toujou kontinye swiv pwogram sa a, e nou an mezi n ap vini avèk d'autres enfòmasyon adisyonèl pou ou menm, pou kapab konnen kisa k ap pase, paske n ap chèche pou ou menm pou wè nan ki mwayen pou n kapab ede w. Gen yon lòt enfòmasyon k ap kouri ki fè konnen ke lòske yon moun bò isi a la, ki ilegal, depi w genyen 14 an e plis, yo pral chaje w 5000 dola. Alò, n ap fè w konprann ke se yon enfòmasyon fos ke li ye. Tande byen, pa genyen kesyon de 5000 dola ke y ap chaje w. Genyen pwopozisyon ke gouvènman an ap fè lè yon moun travèse fwontyè la, tande byen, pou yo ka mete yon barèm pou peye, ou konprann, yon penalite pou peye du fait ke w travèse fwontyè la ilegal. Alò, e se pwopozisyon sa yo ki ap pale, men sepandan lè w deja nan peyi a la, ou ilegal, gen plizyè opsyon ki egziste pou ou menm, n ap ankouraje w pran kontak ansanm avèk True Alliance Center, IFSI, nou la pou n kapab ede w e dirije w e gide w. Nou toujou mande w pou kouvri tèt ou avèk yon bann kouch de pwoteksyon. Alò se sa ki egziste. Toujou kouvri tèt ou avèk yon bann kouch de pwoteksyon e gen mwayen ou kapab fè tout aplikasyon yo online, trè enpòtan, ou kapab fè demand, di ou pa ka tounen nan peyi w, paske peyi a pa bon, ou ka fè demand la online, epi menm kote a w ap gen yon reçu, e a lèd de reçu sa yo, w ap an mezi, aprè 180 jou pou kapab aplike pou yon kat de travay, e nou di Bondye mèsi, kat de travay sa yo, yo ba yo pou yon peryòd de 5 an. Kounye a la, nou tout ki nan peyi a la, nou kapab pran kontak avèk yon enstitisyon legal, repite, ki ap ba nou vrè enfòmasyon, oubyen yon avoka imigrasyon, epi avoka sa a ap an mezi pou l kapab dirije w e gide w nan dwa chemen.